Sa ka bay pwoblèm wi. Se aprè wi. Fè yon sin non man, fè yon sin. Bon ti love pou pèp koko that's it. Fon ti ri a fanatik ou yo frèm. Bon ti love, bon ti love pou pèp that's it. Li fon sin wi men li fon sin a menl wi. Map tann nou rive 500 map kòmanse pale. Map tann nou rive 500 map kòmanse pale. Tout lòt bagay lòt moun yo ap di sesi ou sela etc. Se pa sa ok. Si w Ayiti ou vle pase wè pèp koko m pa konnen. E yo pa kite moun vrèman rantre nan lopital yo pa rapò avèk kowona men. Nenpòt zanmi ou ta rankontre sou wout ou, jis fè mesaj la pase di l aksyone l al wè pèp koko, pèp koko pa bon, li malad but li pa mouri. Avèk tout lòt moun k ap di tout lòt bagay yo, m ap fè nou konnen yon ti bagay mirak. Pèp koko gen pitit, pèp koko gen bon zanmi, pèp koko gen manman. Pèp koko gen aksyonè. Piga ankenn moun fè paj, si ke m wè gen moun ki gentan di m aksyonè, sou ki non pou tèl bagay, tèl sesi, tèl sela. Mwen pa la pou m di anyen, anyen, anyen. Pèsòn moun, silvouplè. Pèsòn moun. Ok? So, paske nou gon bagay lakay nou, depi nou wè yon moun, kòm nou di pèp poko lèd, depi nou wè yon moun lèd, nou panse l 100 fanmi. Nou panse l sòt, nou panse l tout bagay. Pè koko son moun ki te soufri, nou pran ansanm avè m, avè nou, n ap met plezi.